mwen menm, m di l wo e fò, fò nou manje mayi ban m, de gre ou de fòs. Konsosyòm Mèt Fèy Vèt, se pwen fò li jodi a la, se pwodui mayi e transfòme li sou plizyè fòm. Nou fè pen, gato, bonbon, pate, ji, tchouna, akasan, e diven, malta. N ap mete mayi sou tout fòm. Sa vle di m ba w 9 varyete ke nou menm n ap fè isi a. M pa yon kapitalis. Lè m di w m pa yon kapitalis, fò e klè pou tout moun k ap gade. Mwen se yon ideyològ. Mwen se yon vizyonè. M pa gen kapital. Men kapital sosyal mwen, ban m envestisè ak plizyè liyon dola. Men se kapital sosyal mwen ki ban mwen li. Men anojou kote m ap pale avè w la, pou mwen menm, m pa pral kite kòmsi m genyen la grosse tête pou m ap pral di m gen, ou pa gen lajan. Gade, yon moun ki panse li gen lajan, li twonpe l. Ou gen aksè a lajan. Bon m ba w ti blag tou piti. M sonje lè m te timoun, papa m ki voye m mande batistè m epi pou asire Ozetazini. Ou konn sa m te panse? Si m soti nan lari yon machin frape m, m p ap mouri paske m asire. Men lojik mwen an kenbe wi. Pou m asire, fò ke dife pran, m anndan dife a, m pa boule, m asire. Ò, pou m monte avyon fò m asire. Se pou pandan m avyon, avyon soti tonbe, mwen m rete anlè, paske m asire. Tout se de teyori. Mwen menm, m pa kwè nan teyori sa yo. Opòtinite pou m genyen aksè a lajan pou fè sa m ap fè a. Men ou wè tout sa yo, yo pa pou mwen. M pa bezwen yo pou mwen. Lè yo pou mwen, m p ap mouri ankò? Asirans maladi, asirans lanmò. Se de bagay farfelu ke y ap fè w kwè ladan, ou rele tèt ou milyonè. Mwen menm pou m te milyonè, se pou m te gen 1 milyon ane. La, m ta pral milyonè, m ta pral gad, paske m bezwen lavi m long, paske m gen bagay pou m fè. Lajan se itilize ou itilize pou fè sa w bezwen an.